Hello tout zanmi yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Jodi a mwen pote 10 job interview kesyon pou tout konpayi. Jodi a m pote 10 job interview kesyon pou tout konpayi. M pote sa pou nou jodi a. Mwen di mèsi a tout moun ki toujou peze ti plis la lè yo wè l sou foto m. Depi w wè ti plis la, sa vle di ou poko abòne. Si ou te abòne deja, ou wè ti plis la sou foto m, sa vle di sistèm nan retire w nan lis abòne yo, fò w peze ti plis la ankò pou w reabòne ankò. E mèsi a tout moun ki toujou ban m yon like, ki lè yo fin gade videyo a, yo peze ti kè a fè l vin wouj. Make sure ke w gade videyo a anvan w peze ti kè a, ok? Kite yon kòmantè pou mwen, fè m konnen kòman w te wè videyo a. Mwen di mèsi a tout moun ki toujou mete videyo a nan favorites. Pou yo ka retounen ladan l, yo peze ti bouton kare a, yo fè l vin jòn, ok? E ki sitou pataje, fè tout moun konnen ke n ap fè bon travay bò isit la. Nou pati 10 job interview kesyon nimewo 1, oubyen number 1. How are you doing today? How are you doing today? I'm doing fine, thank you. Kòman ou ye? Mwen byen, mèsi. Number 2, are you a legal resident of the US? Are you a legal resident of the US? Epi w reponn, yes, I am. Yes, I am. Wi, mwen se yon legal resident. Èske w se yon rezidan legal? Wi. Number 3, may I have a copy of your immigration card? May I have a copy of your immigration card? Yes, you may. Èske m ka gen yon kopi de kat imigrasyon ou, you know, TPS, green card, whatever. Sa imigrasyon ba ou a, w ap di yes. Number 4, may I have a copy of your social security card? Social security card la, sonje l gen 9 nimewo ladan li. E pou memorize 9 nimewo sa yo. Epi, fò gen kat la nan men w lè w pral chache djòb paske y ap mande w kopi. May I have a copy of your social security card? Sure. Number 5, what position are you interested in? What position are you interested in? I am open to any position you have available. I am open to any available position. Sa se pou moun ki pa konnen ki pozisyon yo vle. Men si w konnen, ou gen dwa di, I'm here or I'm interested in the cashier's position. Okay? I'm interested in the warehouse position. All right? I'm interested in the driving position. I'm interested in the delivery position. Si w konn ki pozisyon li ye, ou di l. Si w pa konnen, ou di, mwen open, nenpòt sa w genyen an, ban mwen l, paske se lajan m bezwen fè. Number 6, tell me about yourself. Sa se kesyon trè enpòtan ke y ap mande w. Tell me about yourself. W ap entwodui tèt ou. My name is Pierre Louis, oubyen Pierre Louis. I am 25 years old. Okay, I am a fast learner and a hard worker. Okay, I am a hard worker and a team player. I am a fast learner, a hard worker, and a team player. That's good enough. Right? Non m se Pierre Louis, mwen gen 25 an. Mwen se yon nèg ki aprann vit. E mwen travay di e mwen renmen travay an gwoup. Oubyen, I'm a team player vle di, lò si w mete m nan yon team, m ap travay byen avèk yo. Number 7, tell me about your education. Tell me about your education. Fè m konnen, you know, ki level education w te rive, ki level edikasyon w te rive, ki level edikasyon. I graduated from the State University of Haiti. Ok, ou di yo ki bò w t al lekòl. M t al lekòl nan Inivèsite Deta d'Ayiti. I want to continue my education here in the US. Alright? So, se sa w ka reponn pou lè yo mande w edikasyon, ou di kote w t al lekòl ann Ayiti oubyen kèlkeswa kote w t al lekòl la, ou fè konnen sa. Number 8. Who referred you to this job? My friend John referred me to this job. Who referred you to this job? My friend John referred me to this job. Kiyès ki refere w a job sa? Zanmi m nan John. Se li menm ki te refere m a job sa. Alright, okay. Alright, number 9. Are you available to start working immediately? Are you available to start working immediately? Se toujou yes. Yes, I am. Pa gon kesyon la ki no. Yes, I am. I am available to start working immediately. Nimewo 9 la vle di èske w prè pou travay, you know, toutswit? W ap di wi. Number 10. Why should I hire you? Interesting question. Why should I hire you? You should hire me because I have the skills, the education, and the experience to get the job done. You should hire me because I have the skills, the education, and the experience to get the job done. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. Kontinye etidye, ban m like la, fè ti kè a vin wouj, fè ti kè a vin wouj. Pataje avèk zanmi w yo. Pataje avèk zanmi w yo, se yon bon teknik pou kab gen anpil abòne. Lè w pataje bon content, lè w pataje bagay ki bon. Alright? A la prochaine occasion pou yon lòt videyo. Bye bye!